kòman nou ye? Nou tout konnen jodi a se fèt drapo nou. Kèlkeswa kote nou ye, Ayiti kou aletranje. Nou konnen ke n ap travèse yon moman vrèman, vrèman difisil. Yon moman nwa, yon moman de tristès, de boulvès, kriz. Men nou konnen, se pa ke nou pa avèk nou, nou avè nou. Men se toujou yon fyète pou nou, nou menm, lè nou nan dyaspora, pou nou fete drapo nou. M pote imaj kòman divès state, vil nan dyaspora, sitou New York, Boston, Florida, kòman chak moun t ap fete fèt drapo jodi a. Nou gen enfliyansè yo tou. Nou kapab wè yo fete l. M ka konprann, nou pa fè l pou n fistre pèsòn moun ki genyen yon pwoblèm ki ap nan moman sa pou jan peyi an ye. Men se idantite nou, kèlkeswa kote n ye. Se fyète nou, fò nou fete drapo nou. Li di, moman yo difisil, moman yo nwa se vre. Gade n ap gade menm etranje kòm Axel Merryl, hein, kòm Axel Merryl. Wè, se videyo sa k pi frape m, kote drapo a pral tonbe, misye gentan kouri l atrap li. Li fete l ansanm avè nou. Jis, m pa t vle pase endiferan, malgre mwen nan lè m ap poste videyo a, l ap poste trè ta. Men se peyi m, se drapo m, mwen salye chak grenn Ayisyen, endistenkteman, kèlkeswa nan peyi w ap viv. Mwen salye nou, m ap di nou bòn fèt drapo. Ayisyen aletranje, Ayisyen an Ayiti, patou kote nou ye nan mond lan, m ap di nou bòn fèt drapo.